Mèsi avèk tout fanatik, zanmi ki konekte ansanm avèk nou sou platfòm Réalité Haïti Production. Dans ces derniers temps, Ayiti resite yon pakèt gwo kote, yon pakèt kokenn chenn siksè ki ap fèt nan kominote ayisyen an, lè w pran egzanp de Ariana ki chanpyon House of Challenge, lè w pran Ayiti ki pral nan mondyal, lè w pran Abigaël ki sot chanpyon an Frans nan de diskou ki te vrè remakab, e nou menm pa bò kote pa nou isi a, nou deside pou nou òganize yon kokennchenn pwogram kote ke ki pral gen tout nasyonalite ladan yo, ki pap gen esepsyon ladan, li pap gen de kominote, men se tout nasyonalite nèt ap gen posiblite pou kapab patisipe. Objektif pwogram sa a se pou pèmèt ke pou n kapab komemore yon tan ansanm antre Ayisyen, pou n pèmèt ke Ayiti nou vann yon lòt imaj. Se objektif sa a ki koz ke nou ap òganize pwogram sa. Le 23 me, ou menm, si toutfwa kat la pa ta kapab rive jwenn ou, ebyen mesaj la prè, mesaj la li rive sou ou, fè sa, fè nou fè yon favè, pase nan lokal nou ki ap tou pre nan kote w ap viv la, ki se Americana, w ap gen posiblite pou patisipe ansanm avèk nou osi, oudimwens, si w gen kontak nou, antre an kontak nou avèk nou, nou kapab voye envitasyon ba ou de manyè espesyal. Oudimwens, kote w ap swiv li a, se sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok. Fè yon kòmantè pou nou kapab wè kòmantè a, konsa nou kapab antre an kontak ansanm avèk ou, nou kapab pataje kat la ansanm avèk ou. Anndan pwogram sa, pral gen anpil bèl challenge, pral gen anpil paryaj kote ke ou kapab menm sòti avèk lajan. Se e sa nou gen pou nou pase di w jodi a. Si toutfwa videyo sa rive jwenn ou, ebyen ou pa gen yon lòt bagay w ap fè, se prepare w pou 23 me pou patisipe. Pa kite se moun ki pral di w kòman pwogram sa te bèl. N ap gen anpil envite. Se ke ou dwe la. Pa kite yon lòt moun soti yon lòt kote pou w la. Ok? Vini, n ap tann ou an foul. Prip, prip! Reyèl, nou pral fè, ou konprann sa m di w la, san vyolans, san dezòd, epi tou nou envite, mwen m envite, li menm li envite, Rafa envite, tout moun envite, konsa tou tout moun envite. M panse ou menm k ap vini, w ap vini a respè, lonè. Epi tou, m panse yon moun tou ki vle patisipe, si w, m pa konnen, nou p ap fè chwa pou moun, men si w gen yon pantalon nwa, yon mayo blan, ou ka mete l patisipe nan fèt la, y ap enpòtan pou nou. Dakò? Alò. Bon, nou tout tande l jan gran bòs di l la, e nou konnen deja, nou te deja anonse sa depi semèn pase, kote ke n ap gen jeu, des jeux collectifs, des jeux ki pral pèmèt ou fè lajan, ou konprann? Kòmanse antrene, mete mouvman sou ou, paske ou pral detire, ou konprann? Ou pral manyen goblè, ou pral fè tout aktivite nou konnen gen nan jeu, ou konprann? Prepare nou pou nou vin fè kòb. A vle di la, m panse ke tout moun, nou, sa ki abitye vini deja nan pwogram nou, nou konnen jan nou konn fè pwogram, e sa k pral vini de nouvo, e kòmanse e aranje nou. Bon, nou konnen se gratwit, pa gen peye. Tou senpleman, si yon moun ou vle, ok, fè yon jès, senbolikman, ou ka fè l, men nou pa fè pwogram pou peye. Plip, plip, yon sèl kout kle.